Alo tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Sa se katriyèm videyo an sa ki pale pou moun ki gen dwa gen TPS, ki sou pwosè azil, ou gen sou yon pwosè kote yo tèmine li, ebyen ou bezwen konnen kisa ou bezwen fè pandan moman sa. Sa se yonn nan bagay ke w bezwen e ki ekstrèmeman enpòtan. Ou bezwen genyen sa yo rele yon power of attorney, ki vle di, sa se yon dokimantasyon legal ke ou bay yon moun dwa pou l aji pou ou menm si ke ou pa la, oubyen ou gen dwa petèt malad ou pa ka fè desizyon, li kapab ede ou. So ou bezwen pou genyen yon moun ke ou fye, yon moun ki ou konnen k ap aji pou byennèt ou, ki kapab fè sa. Avèk power of attorney an, li pa nesesè ke w bezwen yon avoka pou fè l pou ou menm, men ou bezwen yon moun ki konnen, ki konprann, ki ka ede ou, oubyen ou kapab ale nan state, ou ka Google dokimantasyon an, gen anpil state yo, eta yo, ki bay simple ke w kapab itilize. Men li enpòtan ke dokimantasyon sa, ou konprann li e yon moun konprann li, paske gen anpil dwa ke w ap bay ay moun sa a, e ou kapab bay dwa finansyè kote moun sa a gen dwa ale nan bank ou, al pran kòb, mete kòb nan bank, li kapab fè tranzaksyon pou ou menm, vann kay, achte kay, peye bil, li ka osi fè desizyon pou timoun ou tou, si ke ou bay enfòmasyon sa a, desizyon medikal pou ou menm, you know, si pou yo kite ou, si ou pa, si ke ou malad, ki desizyon pou yo fè, si yo mèt retire plug lan sou ou menm ou non, ebyen li enpòtan ke ou chache yon moun ke ou genyen anpil konfyans nan li menm, e ou konnen yon bon moun ke li ye, ki kapab aji pou ou menm oubyen pou fanmiy ou nan moman difisil sa. E dokimantasyon sa, ou kapab fè li, li pa nesesè ke ou bezwen bay moun nan li kounya la pou l pa genyen aksè a li menm. Ou kapab petèt fè yon kopi ni, epi mete l nan plas, oubyen ou kapab email li a tèt pa ou, epi lè w bezwen l, ou voye email la bay moun nan. Se sèl lè moun nan gen dokimantasyon sa ke li kapab fè desizyon sa yo pou ou menm. Li enpòtan ke w konprann sa, si w bezwen plis enfòmasyon, ou ka toujou chache yon avoka ki konprann mòd de dosye sa yo ki ka ede w. Men si w bezwen enfòmasyon sou zafè imigrasyon, w ap kapab toujou rele nou nan 770 302 14 85. 770 302 14 85. Mèsi.